Hello, bonjou, bonswa, e non an ankò, e se Emmanuel, e se frè w. Jodi a se yon plezi ankò pou nou nan ti dyalòg selon Labib. Jodi a sijè a e kòz yo te mande nou, ki se ladim. Kisa ladim nan e poukisa ladim nan li enpòtan, se ti deba sa nou pral fè selon Labib. So, m espere ke ou pare pou tande nou epi swiv sa n ap di nou an, jan n di w la, selon Labib. Ladim, daprè Labib, se yon dizyèm sou tout sa moun touche oubyen resevwa. Mo ladim nan, li soti nan mo franse a, ki se ladim nan, epi nan mo angle a, nou konnen se tithe. So, se sa l ye. Ki kote ladim soti nan Bib la? Nan Jenèz 14, vèsè 20, Abraram bay Mèlkisedèk ladim sou tout byen li genyen yo. Nan Malachi 3, vèsè 10, Bondye di, Pote tout ladim yo nan depo tanp lan pou gen manje nan kay mwen an. Mete l anba tè a, tès la pou nou wè si m ap louvri pòt syèl la pou vide benediksyon sou nou jiskaske li debòde. So, ladim, kisa k fè l enpòtan? Se Bondye k mande w li e li di w, si w fè l, men sa m ap fè. So, Bondye ba w, m ka di nan sans sa, li ba w kondisyon li. Si w vle, ou mèt bay ladim nan, e m ap pwouve w m ka ouvri pòt syèl la jiskaske ou debòde. Sa se Bondye ki pale dirèkteman. Poukisa ladim enpòtan? Li se yon zak obeyisan. So, lè w fè l, se montre w obeyisan avèk Bondye paske se li ki mande w li. So, w oblije, ou pa oblije, ou obeyi avè l. Li ede soutni travay Bondye sou tè a, tankou legliz, ede pòv, misyon, elatriye, e jan yo di elatriye a, sitou kounye a la, nan moman n ap viv yo la, nan vi n ap viv la, ou bezwen dlo, kouran, e entènèt, tout sa yo, you need them pou sèvis la kapab fèt pi byen. Li montre kè ou mete Bondye an premye nan finans ou. Sa se youn bagay ki enpòtan. Dèfwa, nou bliye pati sa. So, nenpòt sa w ap fè a, dim nan vini an premye paske se sa l te mande. Se lè w fè sa, ou montre Bondye li an premye. And youn nan bagay ki enpòtan nan dim nan, dim nan se pa lè w fin peye tout bil la, lè w fin peye tout kay la. Se pa sa k dim nan. Se lè kòb ki soti dirèkteman anndan nan account lan, ki soti nan paycheck travay la voye ba ou a, se ladan pou pran 10%. Se la 10% ye. Èske ladim obligatwa? Gen moun ki kwè li obligatwa paske li se yon prensip biblik depi Ansyen Testaman. Gen lòt ki kwè ke Nouvo Testaman mete plis aksan sou libète pou bay avèk kè kontan. Nan 2 Korentyen 9, vèsè 7, chak moun dwe bay jan li deside nan kè li, pa atriste ni ak obligasyon, paske Bondye renmen moun ki bay avèk kè kontan. Èske l obligatwa selon sa? Apre sa, w a konnen sa w fè. E paske, jan m di nou an, ladim nan li tèlman enpòtan, lè Bondye te mete ba li a, te mete l la, li vin enpòtan. So, gen moun ki pran l, ki di, paske nan, sa se Ansyen Testaman, li pa sa. Men Bondye toujou renmen moun ki bay. So, toutotan w bay, ou resevwa. E anvan nou fini, n ap ba yon ti diferans avèk ladim avèk ofrann. Ladim avèk ofrann se de bagay diferan. Pa di ou bay ofrann oubyen ou bay ladim epi sa fini. Non. Ladim se 2% sou revni pa w. Sa se 10% ke sou, ann pran egzanp, Bondye te ba w 200 dola. Nan 200 dola sa w chwazi w retire 10% ladan l. Sa se ladim nan. Tandike ofrann nan, se nenpòt kantite ou bay anplis e ladim nan, selon jan ou vle l la. Pa egzanp, menm 200 dola sa. Yo ba w, ou gen 200 dola, ou chwazi bay 100 dola ladan l. Sa se ofrann. Sa se ou ofri Bondye yon bagay avèk kè w. Jan mo a di a, ofrann. Ou ofri yon bagay pou Bondye. Ou ofri l a Bondye. So, sa, li pa gon kantite, li pa gon, se yon jès ou fè avèk Bondye. Ankò, m ap toujou di nou sa, nenpòt lè w fè l, oubyen ou bay ladim, oubyen ou bay ofrann ou, ou panse ke pastè ap vòlè l oubyen whatever ap vòlè l, sa se pwoblèm pa yo. Just give what God asks you to do, to give, right? So, on moun fè sa l vle avèk lajan Bondye ba ou pou bay la, sa se biznis pa yo. Men ou menm ki kontinye bay la, ou menm k ap bay avèk kè kontan, kontinye bay, because nan bay, w ap jwenn benediksyon, se sa Bondye di w. Lè w bay, mete l an eprèv, l ap moutre w kote ou p ap janm manke anyen. Ankò, non an se frè pa w, Emmanuel, so, se on plezi pou n te avè w ankò nan ti dyalòg selon Labib. Si w renmen sa n ap di a, si w renmen sa n ap fè a, yon sèl bagay ou gen pou fè avè nou, se pataje, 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 share li pou lòt moun ka wè. Epi si w gen yon kesyon, kite kesyon an pou nou pataje, share, epi kite kòmantè pou nou. Ok, alright, bye.